Li di, vini jwenn mwen, nou tout ki bouke, nou tout ki anba chay, m ap soulaje nou. Sa se Matye 11, vèsè 28. Li di, venez à moi, vous tous qui êtes chargés et fatigués, li di, m ap ba nou repo. Nan Women 12, vèsè 2, li di, piga nou konfòme nou avèk syèk prezan an, men li di pou nou Li di, pa fè menm bagay ak sa moun ap fè sou latè, men kite Bondye chanje lavi nou nèt. Lè l a fin chanje tout lide ki nan tèt nou, lè sa a, n a ka konprann sa Bondye vle, n a konnen sa ki byen, sa ki fè l plezi, sa ki bon nèt ale. Mèsi ou menm ki te kanpe, ou mèt chita nan prezans Bondye. Etènèl, nou beni non w, Seyè. Papa, wout la pa fasil. Wout la gen anpil dekourajman. Wout la gen anpil anbraz. Ou menm, Seyè, nan pakou ministè w, pèp la te fè plizyè repriz pou te touye w. San w pa t fè yo anyen ki mal, Seyè. Ou te leve moun mouri pou yo. Ou te fè avèg yo wè. Ou te fè kokobe yo leve mache. Ou bay anpil moun manje. Malgre sa, yo mande pou yo touye w, Seyè. Papa, n ap viv menm dispansasyon sa yo. N ap mande w ba nou fòs ak kouraj pou nou kapab tèmine kous nou, Seyè. Papa, lòt sòlda k ap kontinye yo, ou va ba yo kouraj avèk fòs pou yo kontinye lit sovaj sa, Seyè. Papa, ou di pa gen okenn kondanasyon pou moun k ap swiv ou, Seyè. Beni pitit ou yo k ap soufri menm traka avèk mwen. Beni pitit ou yo k ap soufri menm kalamite, menm wonte, menm mepriz, menm maltretman. Ou va ba yo fòs, kouraj pou yo avanse, Seyè. Papa, pèmèt ke moman n ap pase la, li va yon moman beni pou chak pitit ou yo, Seyè. E konsa, lè w retounen, ou va jwenn y ap fè volonte w, Seyè. Kouvri yo, Seyè. Ede yo. O non de Jezi Kris de Nazarèt. O non de Jezi Kris de Nazarèt. Amèn. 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 Legliz Bondye beni w. M bezwen pataje yon ti tan avèk ou maten an ki di yon nonm avèk yon mantalite transfòme kapab chanje yon nasyon. Yon nonm avèk yon mantalite transfòme kapab chanje yon nasyon. Avèk tout pakou ke nou fè nan levanjil, nou rekonèt tout pwoblèm moun anndan legliz son pwoblèm mantalite yo. Adan e Èv peche, lemonn kontamine, lè a kontamine, mantalite lòm kontamine. Lòm viv tankou esklav. Lòm pa konn sa k rele renmen. Li pa konn sa k rele renmen. E sa k fè Jezi Kris vini, yo touye l. Lòm pa konn sa k rele renmen. Lòm pa konn sa k rele e fè byen pou moun ki fè l byen. Lòm pa konn sa k rele fè byen pou moun ki fè l mal. Lòm pa konn bagay konsa. Lòm pa konn sa k rele e mete men nan sa k pou li. Li pa konn bagay konsa paske lespri l kontamine. Lòm pa konn sa k rele soti nan esklavaj. Kounye a la, Bondye Izrayèl la montre mwen tout pwoblèm lòm se pwoblèm sèvo lòm nan. Depi w wè sèvo w pa bon, ou pa gen anyen w ap fè k ap bon. Paske tout pwoblèm nou se pwoblèm sèvo nou. Ou pa kapab malad nan kò w si sèvo w pa malad anvan. Ou pa kapab malad nan okenn pati nan kò w si sèvo w pa malad anvan. Paske se sèvo ki pou voye senyal bay tout pati nan kò w. Nou gon pwoblèm sèvo. Ebyen, Satan itilize inyorans nou pou l mare nou nan esklavaj. Gen yon fason moun ki viv nan lespri viv, gen yon fason moun ki viv nan lachè viv. Moun ki viv chanèlman, li gen yon mantalite mòtèl. Li son moun k ap tann lanmò l pou l al mouri, pou l fini. Li son moun k ap tann maladi a fini avèk li pou l al fè wout li. Li son moun k ap tann pa ka fè pitit sa a demegri l nèt pou fini avèk li. Paske mantalite l mòtèl. Mantalite mòtèl yo, Satan itilize inyorans sa yo pou gen yo esklav. Lè m dekouvri ke lòm nan dwe pran endepandans nan sèvo l, e se sa k koz w ap wè avan yon kokobe leve mache, se endepandans mwen pran la. E sa k fè bagay sa ap fèt, tande. Paske imedyatman w pran endepandans la, anyen pa enposib. Se sa Bondye montre m. E se ladan l m ap viv la, ladan l m ap mache. Anyen pa enposib. Ebyen, mwen retwouve avèk vrè mantalite a. Vrè mantalite a, li se mantalite Jezi Kris. Mantalite sa a, li pa gen okenn mal ladan l. E sa k fè nou bezwen transfòme mantalite nou. Transfòme nou la a. Gade, yo mèt ba nou milyon. Depi wè mantalite nou pa transfòme, n ap tounen pòv ankò. Paske mantalite nou pa bon. Yo mèt pran nou n al viv nan peyi ki pi gwo nan mond lan, jan nou di l lan, n ap toujou pòv. Paske se mantalite nou k malad. E moun ki deplase nan mitan nou, k al viv nan mòn ki pi lwen yo, depi mantalite yo chanje, y ap viv pi byen pase nou. Paske Bondye montre m nou gen yon pwoblèm mantal. E pa nou menm sèlman non, se legliz latino amerikèn yo konsa menm. Tande byen. Lè Bondye kreye Adan e Èv, li kreye yo pou yo viv byen. Li ba yo pouvwa pou yo domine sou tout sa k egziste nèt. Lyon, tig, leyopa, gwo sèpan, tout bagay nèt, Bondye ba yo dwa pou yo domine sou yo. Bondye bay Adan favè pou l bay tout bèt yo non. Sa vle di, Adan se te yon sèvo enòm. Se te yon sèvo terib ki bay tout bagay ki genyen non. Sa vle di Adan te gen yon sèvo ke okenn nan nou menm ki chita la pa t genyen. Adan te gen yon mantalite pwòp. Yon mantalite ki kapas fè tout bèt k ap vole desann vin resevwa non. Ey, silvouplè, ban m di yon pawòl. Tout mafreze kokobe ou wè ki egziste nan sèvo nou de nos jours, antanke legliz, nou pa ka fè anyen, nou pa ka chase yon mouch, nou pa ka chase yon ravèt. Nou pa ka fè anyen espirityèl. Se yon maladi sèvo. E maladi sèvo sa a, m pral moutre w kòman li deklannche. W ap chita la kote w ye a, w ap fè lide mal nan tèt ou. Paske lè ou malad, sèvo sal. W ap chita kote w ye a, w ap panse mal de frè k bò kote w la. W ap panse mal de sè k bò kote w la. W ap panse mal de pastè k anfas ou a. Paske sèvo w sal, mantalite w pa transfòme. E toutotan mantalite nou pa transfòme, nou p ap janm moun Bondye. N ap pèdi tan legliz. Ane pase, ane tounen. E se sa ki lakoz w ap wè moun ki gen plizyè ane legliz ap fè tenten nan mitan nou. Paske mantalite yo pa janm chanje. E se sa ki lakoz w ap wè sèvitè legliz, sèvant legliz, toujou nan yon batay avèk pastè, paske yo pa janm chanje mantalite yo. Fò w batay avèk yo pou yo abiye tèt yo, fò w batay avèk yo pou yo kouvri kò yo, fò w batay avèk yo pou yo met tete yo anndan, fò w batay avèk yo pou yo fè tout bagay, paske mantalite yo pa chanje. Bondye moutre mwen pwoblèm moun anndan legliz se pwoblèm sèvo yo. Lè w chita, kòman w panse? Kòman w panse lè w chita? Lè w pral kouche, kòman w panse? Tande. Gen yon mantalite orijinal ki panse tout bagay ki orijinal. Gon mantalite ki pa orijinal ki panse sèlman nan bagay ki pa orijinal. Tande byen. Mantalite Kris la panse sèlman nan bagay ki orijinal. Bagay ki vrè. E pa bagay ki fo. Ban m di yon pawòl. Antanke prens, antanke pitit Bondye, Bondye dwe w tout bagay sou tè a. Bondye dwe w tout bagay. Dabò, si m ta pran pale la, w ap sezi. Labib di konsa, Bondye bay moun k ap fè volonte l yo tout sa yo bezwen pandan y ap dòmi. Sa vle di, antanke pitit Bondye, tout sa m bezwen pandan m nan dòmi, Bondye ap fè planifikasyon pou mwen. Men m p ap janm kapab retwouve yo si mantalite m pa chanje. Mezanmi, silvouplè, ke yon moun konprann mwen. Ke yon moun konprann mwen. E si toutfwa m ta fou, foli m sa ap ede anpil nan nou menm. Tande byen. Frè Sena gen mantalite orijinal ou. Gen mantalite ki pa orijinal. Tande byen. Lè lòm nan poko ne de nouvo, li panse materyèlman. Paske se e pa fòt li, se mantalite sa ke l resevwa nan zansèt li yo. Mantalite sa, se li menm ki nan tèt moun nan. Nenpòt sa l santi li di w, li di w m malad. E pa fòt li, se mantalite ansyen an. M malad. Wouyy. M p ap travay, kòman m pral viv? Wouyy. Mezanmi, tout moun mwen yo te fè sik, m santi genlè menm maladi sa, m eritye tou. Wouyy mezanmi entèl fèm mal mwen m pap janm chita sou menm tab avèl ankò wouyy mezanmi valè byen m fè pou entèl e sa entèl ap peyem sa vle di mantalite ki pa renouvle a Li sèlman ranpli avèk resentimiento. Bagay moun te fè w, bagay ou bezwen genyen, bagay ou bezwen reyalize. Paske s on mantalite materyèl. Tout sa w pa ka touche, yo pa egziste pou ou. E mantalite sa se mantalite mond lan li ye. Kounye a, gen yon bagay ki rele w syans espirityèl. Tande byen sa m ap di a. M ap pale avèk pitit Bondye. M pa pale avèk moun k ap pèdi tan legliz. M ap pale avèk pitit Bondye. Paske sa m ap ba ou a, e ladan l m ap mache, e ladan l mwen viv. Alelouya. Ladan l m ap mache, e sa k fè m ap viv tou, m t ap fou deja. M t ap fou. Pa ta fou menm? Ou te pa ta fou a? Ou sèvitè yon kote nan mitan yon bann moun. Ou toujou prè pou ede moun, bay moun kout men nan tout bagay. Epi w wè moun se maltrete yo se maltrete w ta fou. Si w pa ta gen yon lòt espri, mwen menm si m pa t gen yon lòt mantalite, m t ap fou nan mitan nou. Sa fè m pa ta fou a. M t ap fou, m t ap kòmanse mande moun mwen marye yo, sa k fè yo pa vin legliz? Èske m pran madanm yo, sa m fè yo? Èske m vòlè lajan yo, sa k fè kote yo? Sa m fè yo? M ta kòmanse mande bann moun mwen ede yo kote yo ye? Bann moun m ap fonksyone avèk yo, èske yo pa gen je pou yo wè m ap fè sa? M t ap mande bagay sa, m t ap fou. M t ap fou pou mwen m ap fè yon bagay nan Renka, moun legliz Renka pa ladan l, m t ap fou. Kòman m fè pa t ap fou a? Pou m pa ta fou mwen menm, m t ap fou. Men Bondye gentan chanje mantalite m. M gentan konnen ke pa fòt yo, mantalite yo pa chanje. Paske menm lè tout moun pa ta mete men yo, men omwen gen yon bann gason di non, pastè m rekonèt pastè se yon sèvitè Bondye, yon nèg de byen li ye. Sa fè pastè ap fè yon bagay pou m pa vin mete men ladan l nan. Bagay sa yo m t ap panse avèk yo, m t ap fou. M vin pli anje paske mantalite m chanje. Rekonèt ou pa ka fè m si mantalite w pa chanje. Sa k ap kite w fè m byen si mantalite w pa chanje. Paske mantalite w pa chanje a e Satan k dirije l. Kounye a lè mantalite w chanje, ou kòmanse vrè, gade vrè moun ke w ye a. Tande m di w yon pawòl. Tande, tande. Mantalite ki pa chanje a, tout sa fanmi w pa t fè, ou pa konn kòman w pral fè l, paske fanmi w pa t fè l. Tout sa yon frè oubyen yon sè w pa t fè deja, ou p ap kapab fè l paske w pa t gen yon moun ki te fè l. Kòman w pral fè fè l? Sa se mantalite lemond lan. Mantalite pa chanje a. Kòman m pral fè reyalize sa? Kòman m ap fè? M pap ka fè l. M pap rive la. Legliz, ban m di yon pawòl. Toutotan mantalite nou pa chanje, n ap toujou yon bann moun k ap fè divizyon anndan legliz, k ap mete pwoblèm anndan legliz, k ap separe legliz, kontamine moun anndan legliz. Tout kontaminasyon sa yo, yo pwodui legliz vid. E se mantalite nou pou chanje pou nou pa viv ladan yo. Lè mantalite nou chanje, nou vin panse antanke pitit Bondye. Tout sa w bezwen sou latè ou kapab reyalize l, depi w bezwen l. Mantalite w chanje pou kont sa. E sa k fè Satan depi lontan li itilize inyorans lòm. E sa k fè Bondye di, pèp mwen an pèdi paske yo pa rekonèt mwen. Kòman w fè ap sèvi yon Bondye w pa rekonèt? Kòman w fè mache a yon Bib nan men w pou Bib la pa ka sèvi w? Kòman w fè gen yon Bib nan men w pou w pa kwè nan Bib la? Si w te kwè, gen bagay Bib la te di ke ka fèt ou ta fè yo. Si w pa fè anyen nan sa Bib la di, ou pa kwè. Labib di, la foi sans œuvre est mort. Si w di w gen konfyans an Bondye, ou pa gen okenn zèv ki demoutre sa, lafwa pa w la mò. Pa di m ou kwè nan Bondye si w pa ka demoutre ke w kwè nan Bondye nan anyen. Ou pa gen renmen. Ou pa gen lanmou. Ou pa gen okenn bagay Bondye ou pran an responsablite. Sa vle di lafwa w mouri. Ou pa gen anyen w ap fè pou Bondye, si w te fè l mal jodi a, demen se pou w ta lite pou fè l byen. Ou toujou fè l menm jan. Ou pa kwè vre. E pwoblèm nan se yon pwoblèm mantalite li ye. Mantalite. Toutotan nou pa fè yon chanjman mantalite. Vye mantalite lontan an, e Satan k dirije l. Ou mèt fè sa w vle, Satan k dirije l. Mantalite sa a, li fè lòm mesken, li fè lòm chich, li fè lòm rayi moun, li fè lòm rayi sò moun. Lòm pa vle lòm avanse, lòm pa vle lòm avanse pi devan, li pa vle lavi w chanje ditou. Yon mantalite ki se Satan k dirije l. Vye mantalite sa a, li fè tout moun malad anndan legliz rete tou malad. Tout moun ki gen doulè rete ak tout doulè. Paske pa gen moun ki kapasite pou mete yon chanjman. Paske menm moun ki gen doulè a, lè si l pa chanje, li p ap janm sot nan doulè a. Chak moun Jezi Kris geri, li di, ta foi t'a sauvé. Li di, Kris vle di, e pa mwen ki geri nou. Poukisa? Se paske pou lafwa w antre an aksyon, fòk mantalite w chanje. Premyèman, fòk ou konnen ou se pitit Bondye. Tande byen wi. Nou dekouvri nan peyi nou, moun adore Satan plis ke Bondye. Paske tout kote w pase, ou tande moun ap pale de Satan plis ke Bondye. Kòman? Ou tande moun ap esplike plis bagay Satan fè ke Bondye. Tout kote nèt nan peyi a, w ap tande plis pale de Satan ke Bondye. Ou tande, malfektè isit, malfektè lòt bò. Depi ou pale de malfektè, ou pale de Satan. Malfektè isit, malfektè lòt bò. Y ap leve zonbi isit, y ap leve zonbi lòt bò. Y ap kidnape moun isit, kidnape moun lòt bò. Konprann? Y ap touye moun isit, touye moun lòt bò. Moun pèdi, yo pa janm jwenn yo. Ou konprann sa m di w la? Yo bay entèl kout poud, yo bay entèl yon maladi, yo fè l pa janm ka etidye ankò. Gon liv li ki pèdi, depi liv la pèdi, al tou egare. Tankou tout adorasyon yo nèt, yo dirije otou de Satan. Bon m di yon pawòl. Tandiske, plas mwen n ap bay Satan, l pa genyen l. Toutotan mantalite nou chanje, nou pa chanje, nou pa janm konn bagay sa yo. Mezanmi Ayisyen, plas mwen n ap bay Satan, Bondye voye m vin di nou l pa genyen l. Satan se yon zanj ki t ap sèvi Bondye nan syèl la. Li revòlte kont Bondye, Bondye mete l deyò. Li pa gen pouvwa sou pitit Bondye. Men toutotan w pa konn sa, l ap fè w esklav. Ban m di w yon pawòl pou m kapab fini. Gen yon panse orijinal, gen panse kopi. Moun materyalis yo, yo panse kopyeman, tout sa yo panse pa orijinal. Ban m di w yon pawòl. Depi w pa panse bagay ki orijinal, ou vin yon moun mòtèl. Langaj ou mòtèl, panse w mòtèl, tout sa w ap fè nèt mòtèl. Lè w panse orijinalman, ou vin gen yon lespri imòtèl. Tout lespri w se lespri imòtèl. Pale w imòtèl. Alelouya. Tout sa w panse nan sèvo se bagay imòtèl. Hein? Poutèt kisa? Ou orijinal, ou jwenn orijinalite w. Mezanmi, toutotan nou pa jwenn nou, paske nou pèdi, yon bann pastè pèdi, bann evanjelis pèdi. Kòman pastè ou pèdi? Yon bann pastè len pa byen a lòt. Yon bann moun pèdi yo ye. Ou mèt wè yo legliz, moun ap onore yo. Yon bann moun pèdi yo ye. Paske pa gen okenn moun ki gen moun yo pa byen avèk yo pral nan syèl. Yo ka pral nan syèl ki nan lanfè a, men pa nan syèl kote Bondye ye. E nou gen yon bann pastè len pa byen avèk lòt. Len ap voye toya sou lòt. E se sa k koz bann manm legliz yo tou, yo vin konprann pa byen avèk moun se yon bagay nòmal. E se sa k fè yo itilize vèsè ki di non e ke ou kapab separe avèk moun. Non, pa gen anyen avè l, men ou ka separe avè l. Si Bondye te separe avèk nou, e ke l t ap touye nou tout. Bondye te voye nou separe avèk moun. Yo pran egzanp, non, e ke Pòl te separe avèk Banabas, paske se sa yon lè yon bon pastè te di m. Li te di, non, e ke nou pa gen pwoblèm, e separe, nou pa gen pwoblèm, menm jan Pòl te separe ak Banabas, nou fon separe tou, men e pa pwoblèm yo te genyen. Manti, ban m di yon pawòl. Legliz ap viv nan mizè. Legliz ap viv nan mizè, mizerab. On bann mizerab. Paske yo pa gen vrè lespri sou yo. Labib di nan Lik chapit premye vèsè 35. Labib di, zanj lan di Mari konsa. Lespri Bondye ap vin sou ou, lonbraj Laltisimo pral kouvri ou. Bebe ke w pral fè a, yo va rele l Pitit Bondye. Lespri Bondye ap vin sou ou, lonbraj Bondye ap kouvri ou. Bebe ke w pral fè a, yo va rele l Pitit Bondye. Toutotan Lespri Bondye pa kouvri w, toutotan lonbraj Bondye pa kouvri w, pou w ne de nouvo, w ap toujou mizerab. Legliz ap toujou mizerab. Len ap separe avèk lòt. Satan ap itilize nou pou nou konbat kont moun Bondye. E se sa k fè majorite nou menm ap goumen kont mwen. E se sa k fè majorite nou menm ap goumen kont mwen, paske lespri nou pa transfòme. Si lespri nou ta transfòme, nou t ap wè m antanke yon sèvitè Bondye. Nou t ap wè m antanke yon sòlda k ap lite pou Bondye. Nou t ap wè m antanke yon moun Bondye voye pou libere kaptif yo. Satan pa kite nou wè sa. E sa k fè Satan pa kite nou ankouraje m. Paske li di si l kite nou ankouraje m, m a kontinye kous mwen. E m p ap tounen. M p ap tounen. M gentan konn kote m prale deja. M fè yon tan nan lemond, m konn lemond pa gen anyen ki bon ladan l. Lemond pa gen anyen ki bon. Alelouya! Avè m chita avèk Ismila. M ap pale avèk li epi li di papi, kòman, m ta renmen konn kòman lemond, sa k gen nan lemond menm, paske ou konnen m pa janm nan lemond, m pa konn sa k nan, m kòmanse ap esplike l sa k nan lemond. M di l m te nan lemond, m vin jwenn Kris, paske lemond pa gen anyen. Lemond, se kout kouto k nan lemond. Katouch ki nan lemond. Trayizan ki nan lemond. Mon konpè pran makomè. Makomè pran mon konpè. E sa k gen nan lemond. Pi bon zanmi w se li menm k toujou kouche madanm ou. E konsa lemond ye. Moun ou fè plis konfyans lakay ou a, se li menm ki fè dega lakay ou. Se lemond sa m ap eksplike. E konsa lemond ye. Nan lemond moun pa vle wè moun avanse. Depi w pran ti elan yo rayi w. Ay lemond la. Depi w vle pran ti elan, moun nan vle touye w paske l pa vle w avanse. Sa se lemond. Lemond pa gen anyen ladan l. Moun lemond, nenpòt sa ka fè yo mal, yo kouri lopital. Paske se sèvo sa yo genyen. Kounye a, pou legliz kapab fonksyone antanke pitit Bondye, fò legliz rekipere vrè mantalite l. M pral fè yon ti pale w de vrè mantalite w. Jezi Kris di, Vin jwenn mwen, nou tout ki fatige, chaje, m ap ba nou repo. Jezi Kris di, Vin jwenn mwen, nou tout ki fatige, chaje, m ap ba nou repo. Ou wè w gen repo? Kot repo gen an? Ou pa ka priye ou gen repo. Kot repo sa w gen la? Ou wè w vin jwenn Kris? Men sa se pwoblèm mantalite a m ap di nou an. Ou wè w gen repo? Ou gen yon bann bagay ou bezwen reyalize, ou pa janm ka reyalize yo. Ou wè w gen repo? Tout se chay yo ye sou do w. Yo fè w pa ka priye, yo fè w pa ka souri. Bon menm bout pen w gen ou pa ka jwi l byen tèlman w gen pwoblèm, ou gen yon bann bagay ou bezwen. Lè mantalite w chanje, w ap konprann tèks sa a ki di, Vin jwenn mwen, nou tout ki fatige, m ap ba nou repo. Jezi Kris pa ka di m vin jwenn li, l ap ban m repo, epi pou m gen chay sou do m toujou. M poko vini. Ou gen machin nan ou bezwen achte, ou poko janm ka achte l. Sa retire menm dòmi nan je w. Ou poko gen repo frè m. Ou gen kay la ou bezwen achte, ou poko janm ka achte l, menm dòmi l fè w pa ka dòmi. Ou pa gen repo frè m. Ou gen biznis ke ou bezwen ouvè a, jiskounya ou poko ka ouvè l, li fè menm dòmi pa nan je w, tèlman w ap panse, ou pa gen repo frè m. Ou poko vini nan, ou poko fè pami moun ki vini yo. Paske lè w vini, bagay sa yo pa ka ba w pwoblèm. Yo pa ka chay pou ou ankò. Ou pa vini. Lè w vini, yo p ap chay pou ou. Kounye a la, lè l di vin jwenn mwen nou tout ki fatige, m ap bon. Li vle fè nou konnen ke lè nou vini, nenpòt sa w bezwen reyalize, nenpòt sa w bezwen wè a, li pa ka chay pou ou. Paske gon moun ki pran chay yo. Men toutotan mantalite w pa chanje, ou p ap janm ke tire chay yo sou do w, paske w pa gen moun pou bay pote l. S on kay m pa bezwen nan Chili menm, mwen a tout moun pou timoun mwen yo. Hein? Atake, ta di nou menm ki fou dèyè kay la, nou eklere pase m. Non! Èke m gon moun m bay pote chay sa yo? Dabò ban m di w yon pawòl. Ou wè levanjil de nos jours? Ban m di nou sa si nou pa t konn sa. Levanjil de nos jours, depi w pa gen aparans, ou pa ka preche l. Paske moun pa vle tande moun ki nan mizè vin pale yo de Bondye. Mwen m bezwen meyè aparans pou m preche levanjil. Paske lè w pral pale de yon moun de Bondye, fò moun nan wè Bondye a sou ou. Si yo pa wè Bondye a sou ou, yo p ap tande w. Labib di, yo pa janm vle tande moun pòv. Depi w pòv w ap pale yon kote, okenn moun pa pote w atansyon. Men gon moun k ap pale, tout moun pote l atansyon, pa yo bezwen tande sa l ap gen, l gen bon pawòl. Ban m di yon pawòl. Men m pral an Afrik la. E vle m pa ta vle vwayaje avèk tout pitit mwen, tout madanm mwen. Mwen pa genyen ekonomi pou m al avèk yo. Èske sa kapab yon chay sou do m pou fè kè m pa kontan? Non, e ke bon gon moun bay chay yo. Mwen pa gen chay sou do m. M pa gen chay sou do m. M di nou sa. Mete chay yo atè lontan. An pwoblèm pastè pa gen menm jan avèk nou. An pa gen pwoblèm menm jan avèk nou. Ah, men li papa. M gon bann sè frè k pap sèvi Bondye menm jan avèk nou wi. M gon bann sè frè ki nan nesesite menm jan avèk nou menm ki la. Men m pa kite yo fè m mache bouda chire. Paske m pa gen chay sou do m. Gen nan nou menm ki la ki pa ka achte menm yon bon soulye. Paske moun Ayiti fè nou mache bouda chire. Jezi Kris di, Vin jwenn mwen, nou tout ki fatige, m ap ba nou repo. Men se moun ki gen mantalite chanje sèlman k ap pran repo a. Poukisa? Paske ou vin konnen w se pitit Bondye. Tande. Ou vin konnen w se pitit Bondye, Ou vin konnen reyalite fòs malen an. Ou vin rekonèt reyalite a. Reyalite fòs malen an, Satan pa kapab bay okenn moun ki rekonèt li pwoblèm. E sa koz, w ap wè depi w fin konn Satan byen, youn nan pèsekisyon l pral fè pou ou, e sa m ap pase jounen jodi a, youn nan pèsekisyon l pral fè, se retire moun bò kote w. Fè tout moun rayi w. Si tout moun rayi w, w a bay vag. E sa Satan ap fè avèk yo. Moun nan rayi w, li pa ka di sa k fè l rayi w. Moun nan pa vle wè w, li pa ka di sa k fè l pa vle wè w. Moun nan pa vle met men avèk ou, li pa gon bon esplikasyon. Paske papa l pran tèt li pou fè l sot kò l bò kote w. E l pa ka di sa k fè sa. Paske lè l esplike sa k fè sa, li pa gen okenn pawòl ki gen plon. Mezanmi, toutotan nou pa retire chay yo sou do nou, n ap toujou gen pwoblèm a frè nou. Nou pa vle wè frè nou, nou pa vle wè sè nou. Tout moun fè nou mal, nou fache pou tout bagay, nou gonfle pou tout bagay, nou prèt pete pou nenpòt bagay, n ap kouri pou. E pa fòt nou, nou pa lib! Tande, m pa ka konprann kòman moun fè moun Bondye pou l ap plenyen avèk maladi tout tan. Si Labib di Kris pran maladi nou yo, ou pa asepte yo. Si w ta asepte yo, t ap fè chè nan vi w. Kris pran tout maladi nou, li ba nou libète. Jodi a, tout moun gen aksè pou yo lib. Men fò mantalite w chanje. Fòk ou sispann panse tankou moun lemond. Paske toutotan w panse tankou moun lemond, pawòl Bondye pa fè okenn efè nan lavi w. Lè l di, Vin jwenn mwen nou tout ki fatige. M te gen yon pwoblèm kay sou do m ki fè m pa ka lapriyè. Paske pwoblèm kay sa a l retire tout kè kontan m nèt. M ba l pwoblèm kay sa a. M te gen yon pwoblèm maryaj ki pran tout lavi m nèt. M pa konn sa m fè a pwoblèm maryaj sa a. Pwoblèm maryaj sa a fè m pa ka fè jèn. Paske lè pou m ta fè jèn, m bliye m manje. Lè m nan lapriyè, pandan m sou jenou m nan, lè m gade m wè se yon bagay byen lwen m ap panse. Pwoblèm maryaj sa a, li sou do m. Ou la? Li sou do m. Kounya la, pwoblèm ki tèlman sou do yo, ou fè w vin mechan, ou vin di. Ou mèt wè moun nan nesesite, sa pa okipe w paske sa w gen w ap sere l, ou gon bagay pou w fè avè l. Zafè tout moun, ou fini avèk yo. Ou menm se afè pa w la w bezwen regle. Kounya ou pran tout pwoblèm ou met sou do w, lespri w pa lib. Ou mèt wè w legliz ou gen bib nan men w pa lib. Ou mèt preche w pa lib. Ou mèt ap chante w pa lib. Paske w gen bagay sou do w poko janm remèt yo. Lè w lib, se lè ou retouve bon mantalite w. Bon mantalite a, moun ki retouve l, li pa ka panse mal de moun. Ou konn sa k fè sa? Paske li gon nivo l vin atenn ki fè l santi ke l dwe gon vi, on vi espirityèl an sante. Pou mennen yon vi espirityèl an sante, se li menm ki pou fè w viv nan lye selès la. Se li menm ki pral koz lespri malen yo gen respè pou ou. Sa vle di, fòk vi espirityèl ou an sante. Kounye a w vin aprann konnen, depi w ap panse mal de yon moun, se maladi w ap bay vi espirityèl ou. Kounye a w pa vle panse mal de moun menm, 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 menm. Gade, e sa k fè vrè m te di nou konsa ke m oblije kanpe avèk yon mato devan pòt lespri m. Sa vle di, nenpòt vye rat, vye panse k ap vin antre, pou m frape tèt li, m fè l sòti, paske m bezwen vi espirityèl mwen an sante. Depi m panse mal de ou, vi espirityèl mwen pa an sante. Depi m panse w pa bon moun, vi espirityèl mwen pa an sante. M vle wè w mal, vi espirityèl mwen pa an sante. M vle malè rive w, vi espirityèl mwen pa an sante. Depi w ap panse mal de frè w, lavi espirityèl ou malad, ou pa ka rekipere nan pouvwa Bondye, ou pa kapab. Se pwoblèm nou. Tande, mwen sa se sa m aprann de Bondye. Pou opere nan yon vi espirityèl, fòk lavi espirityèl ou an sante. Pou lavi espirityèl ou an sante, Ou pa ka vòlè bagay moun. Paske depi w vòlè bagay moun, ou kontamine vi espirityèl la, ou fè l pa an sante. Sa vle di l pa ka oke. E sa fè avan yè la gon moun k ap chante yon chante la, m pa okipe la chante a. Tande, m pa konn kiyès ki te chante l non, men m al chante l, nou ka chonje. O, mwen fèb nan chè, mwen fèb nan kò, pou m reziste. Kisa Satan ye? Pou m vin chante la, m fèb nan chè, m fèb nan kò, pou m reziste devan pouvwa Satan. Sa Satan ye, m pral fèb nan chè, m fèb nan kò, m pa ka reziste devan l nan. Mwen pitit Bondye m ye, pou m pa ka reziste devan Satan. E si m pa ka reziste chante, m pral mache dòmi nan adiltè, leve nan adiltè. M pral leve nan fònikasyon, dòmi nan fònikasyon, paske m fèb nan chè, m fèb nan kò, m pa ka reziste devan pouvwa Satan. Sa Satan te ye, m pa ka prezante devan l nan. Alò, moun sa ki te fè chante sa, m pa konn nan ki dimansyon l te ye, men m pa nan dimansyon m ap chante chante sa mwen. Ban m di yon pawòl. Ban m di yon pawòl. Mezanmi, tande m silvouplè. Petèt li gen dwa finalize. Gen dwa se yon travay m ap finalize la, ou pa janm konnen. M di yon pawòl. Bondye moutre mwen, pou opere nan yon vi espirityèl, fò lavi espirityèl ou an sante. Pou kenbe lavi espirityèl ou an sante, m pa pale de moun k ap vin legliz ak yon bib kenbe nan men yo, pa janm li labib. M pa pale de moun sa yo. M pa pale de moun ki gen non pastè. Ki pa menm konn sa k rele pastè menm. M p ap pale de moun ki evanjelis ki pa menm konn sa k rele evanjelis. M p ap pale de moun ki dyak ki pa menm konn sa k rele dyak. M ap pale de yon vi espirityèl an sante. Tande byen sa m ap di nou. Lè lavi espirityèl ou an sante, Bondye ba w prensip avèk lòd pou kapab viv nan vi espirityèl an sante. E vi espirityèl an sante a, se sèl devan l maladi kouri, se devan l kokobe kouri, se devan l avèg yo kouri, paske lè lavi espirityèl ou an sante, ou gon kouraj, ou gon fòs, lè w kanpe yon kote anfas yon maladi, maladi a konnen gon moun devan l. Tande byen. Depi w wè w ap pran sa k pa pou ou, ou koz lavi espirityèl ou malad. Ou mèt priye byen, ou mèt fè jèn, ou mèt fè vèy de nwi, men lavi espirityèl ou malad. Ou la, menm jan gen moun wè legliz ki byen an sante, wè yo byen bèl, men moun malad yo ye. Ya, moun kontamine yo. Tande di Pòl. Bondye moutre pou w gen yon vi espirityèl an sante, lavi espirityèl an sante a, se li menm fòs demon yo respekte. Se li menm maladi yo respekte, se li menm dyab respekte. E sa m pa gen pwoblèm avèk nèg ki pale tchili tchitchi, ki san Bondye, pa sa pa pwoblèm mwen. Pale avèk moun ki bezwen vi espirityèl an sante. Vi espirityèl an sante a, ban m di yon pawòl. Lè w kanpe anfas yon moun ki kokobe sou yon chèz woulant, ou wè pa anyen k ap fèt la, e pa anyen pou ou. Ni ou pa pè met men sou li, pou moun pa di, wo, y ap al priye anpi anyen pa mache. Non, sa pa, non, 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 non. Lè w al met men sou moun nan, w al met men sou li nan volonte Bondye. Si Bondye pa leve l, Bondye pa leve l. Se pa lavi w ki koz Bondye pa leve l. A, m pa konn sa, sa, yo pa konn sa m di a. Lè m met men sou yon moun ki kokobe, si Bondye pa leve moun nan, e Bondye k pa leve l. Men e pa moun ki mete men sou li a, ki gon vi kochi k pa ka fè anyen, ki koz Bondye pa leve l, se ke Bondye pa vle. E sa k fè Labib pale nan Ezayi 61, li pale de ane volonte Bondye. Ane volonte Bondye a, e pou tout kokobe leve mache. Ane volonte Bondye a, e pou tout avèg wè. Ane volonte Bondye a, e pou tout paralize detire pye yo epi mache. Sa se ane volonte Bondye a. Men pou yon moun antre nan sa, fòk ou gon lavi espirityèl ki an sante. Depi w pa vle wè moun, ou malad nan vi espirityèl ou. Ou mèt pale jan w vle, men lavi espirityèl ou pa efikas sou anyen. Ou prete nan men moun ou pap renmèt. Kòb la nan men w pap renmèt. Ou son moun ki malad espirityèl. Ou mèt priye, priyè w pa efikas. Paske ou priye vre wi, men fòs ki anndan pou degaje enèji pou moun nan jwenn yon bagay la, li pa an aksyon paske lavi w malad. Ou pase tout jounen an lespri w sou yon kay, tout jounen lespri w sou yon machin, lavi espirityèl ou malad. Ou mèt priye, priyè w pa efikas. Paske ou pa obeyi pawòl ke Bondye di, cherchez premièrement le royaume de Dieu et la justice. Ou pa fè sa anvan, ou fè lòt la anvan. Sa koz, ebyen se sa k lakoz w ap wè, gon bann moun ki se bon maton nan priyè, men priyè yo pa efikas. Dabò Bondye vin moutre m yon bagay ke ou pa bezwen priye anpil pou yon moun ki malad pou l geri. Non, m pa bezwen ap swe sou ou la pou m fè w geri. Non. Paske e pa swe jete dlo sou a k pral fè w geri. Se lavi m ap mennen anndan k ap koz ou geri. Se sa k fè si w t ap swiv stati m, si w ap swiv stati m, w ap wè sou stati m, Pastè Steven pa janm make tenten sou stati m. M pa janm nan voye pren sou stati m. Paske m pa gen moun m anfas yo pou m ap voye pren ba yo. M ekri avwen sou stati m. Ou pa bezwen ap pale fò pou w di laverite. Paske laverite, laverite deja. Menm lè m di l tou dousman, l ap pran efè nan lavi w, paske laverite li ye. M di w pa bezwen pale fò pou w pase lòd avèk sa k dwe konpli, paske sa k dwe konpli an, fòk li konpli, pa gen moun ki ka fè l pa konpli. Ban m di yon pawòl, mwen menm ki la, ki kanpe anfas nou la, ou ka pa konn kiyès ki anfas ou a. Sa k fè w pa, sa k fè w konnen ou poko konn kiyès ki anfas ou a? Se paske lè m poko rive pou Bondye fè w pa ka, fè w bezwen wè m ou pa wè m. Ou bezwen wè m ou pa wè m, ou pral kòmanse konnen jan de moun sa k te anfas ou a, ou pral wè kalite moun sa k te anfas ou a. E se youn nan bagay ki koz m di Bondye mèsi pou Nikodèm. Lè Nikodèm al vizite Jezi Kris, Nikodèm di, Mèt, nou konnen ke w se moun Bondye, paske pèsonn pa ka fè sa w ap fè si Bondye pa avè l. Amèn, amèn. Sa Bondye ap fè avèk mwen, si Bondye pa t avè m, li pa t ap fè yo. Poutèt kisa? M pa peye moun lajan pou yo vin di yo geri. Non! Se yo, se yo menm ki di, pandan m ap lapriyè, gon bagay ki pouse yo, ki di yo, leve, leve, leve! Epi yo leve mache, yo fè premye pa, yo fè premye pa. E pa peye m peye yo pou yo di sa. Se Bondye ki fè l. Nou dwe repete sa. Nou dwe rekonèt sa. E m ap di nou, sa Bondye ap fè avèk mwen aktyèlman la, L ap pwodui jijman pou nou demen si Dye ve. Sa Bondye ap fè avèk mwen ap pwodui jijman pou nou menm ki pa vle repanti. L ap pwodui benediksyon pou nou menm ki repanti. Jijman pou nou menm ki pa vle repanti paske Bondye ba nou evidans ke l la, nou pa janm vle kwè. Nou pral jije pi di o dènye jou. Benediksyon pou moun ki kwè yo paske yo wè Bondye, yo kwè epi yo mache avèk Bondye. Ebyen m vin di w pawòl. Ban m yon pawòl. Daprè sa Bondye montre nou, ou pa menm bezwen priye anpil pou sa w bezwen. Chanje mantalite w. Ou wè moun ki bò kote w la? Renmen ke l genyen. Renmen ke lavi l mache byen. Renmen ke l fè siksè. Renmen ke Bondye pase avè l, w ap wè jan lavi w chanje. Lè mantalite w chanje, ou pa vle wè mal pou okenn moun. Ou konn sa k fè sa? Ou vin gen nati Bondye. Ou di, waw, si Bondye te mechan, li t ap touye tout asasen sa yo k ap touye moun yo. Si Bondye pa touye moun sa yo, mwen m pa ka vle touye yo. Hein? Si Bondye pa touye bann masisi sa yo k ap bo sou moun nan lari yo, mwen m pa ka wè yo pou m ap fè kè plen. Paske si Bondye pa t vle yo la, li ta touye yo. Èske w la? Lè w gen nati Bondye, w vle tout moun viv byen. Mwen m ta renmen tout moun viv byen. Nèt an jeneral. M ta renmen tout moun viv byen. Ou ta fè sa? Paske si m pa renmen w viv byen, anyen byen p ap fèt pou mwen. Enben se sa m vin genyen. E sa k fè kounye a la, Bondye fè m kado yon gras. Ou wè pou mwen, pa gen anyen ki enposib sou tè a. Sèlman tout bagay gen dat pa yo pou yo fèt. Aprann konnen ke w se pitit Bondye. Satan pa kapab opere kote k gen Bondye. Satan opere sèlman kote k pa gen Bondye. Paske Satan opere nan fènwa. Depi w gen yon ti kal rayiman, yon ti kal pa vle wè moun, yon ti kal mechanste anndan w, ou gen fènwa anndan w, Satan abite anndan w, limyè pa ka opere anndan w. Lè w mete tout fènwa. fènwa deyò, se ke ou pa gen anyen Satan nan lavi w ankò, kounye a w bay plas pou limyè jayi. Lè limyè vin jayi, ou pral antre nan lòt dimansyon, ou pral rekonèt. Labib di, Bondye tout kote. Enben, si Bondye tout kote, pa gen plas pou Satan. Pa gen Bondye tout kote. Li di Bondye omnisyan. Li omniprezan. Enben, si Bondye prezan, pa gen plas pou fòs mal travay. Si Satan se mal, se byen. E m deside fè byen tout tan. Paske tout mal mwen fè, m akonpanye Satan. Tout byen ke m fè, m akonpanye Bondye. M ap di nou sa kounye a devan Bondye. M mèt mouri kounye a. Depi wè mantalite nou pa chanje, nou p ap janm fè moun kay Bondye. N ap toujou yon bann gwoup radòtè k ap goumen, fè divizyon, len pa byen avèk lòt, len ap manje lòt, len ap fè tripotay sou lòt, len ap gade lòt mal, panse mal pandan l ap gade moun, e konsa n ap toujou ye, Bondye p ap janm opere nan nou. Men si mantalite n chanje, asepte chanje mantalite nou. Asepte chanje mantalite nou. Epi n ap wè Bondye ap travay nan lavi yon lòt jan. Ou wè mwen menm, m di nou sa trè byen. M pa gen okenn mal nan lavi m pou pèsòn moun. Paske m konnen mal nan lavi w, yo kontamine vi espirityèl ou, yo fè w pa ka opere dwat. Moun fè w mal, ou menm kontinye fè yo byen. Yo pa janm rekonèt byen ke w fè, kontinye fè byen nèt ale. Menm jan yo fè l pou Bondye, se konsa y ap fè l pou ou tou. Bondye ba yo souf, Bondye ba yo pye, li ba yo ponyèt pou yo travay. Yo rayi Bondye, yo pa vle wè Bondye. E konsa y ap fè avè w tou lè w fè byen pou yo. Sa se nati sa Bondye ban mwen. Bondye ba yo enspirasyon, li ba yo pitit, li ba yo madanm, li ba yo mari, li ba yo kote pou yo dòmi, li pa kite yo nan lari. Yo toujou ap sèvi Bondye mal. Yo derespekte Bondye. Se konsa y ap derespekte w tou lè w ap fè byen avèk yo. Ou dwe asepte sa, mache konsa, paske se konsa y ap fè Kreyatè a. E ou menm, kisa w ye pou yo pa fè w sa tou? Pa kontamine w pou moun. Pa kite moun kontamine nou. Depi nou kite moun kontamine nou, n ap viv tankou payaya legliz. Gon bann nou renmen payaya, nou renmen legliz, manti nou pa pran anyen ak legliz. Paske nou kite moun kontamine nou, epi nou tou vin mal menm jan avèk yo tou. Non. Pa kite moun kontamine w. Yo gen dwa ensilte w, men se si w vle resevwa ensilte an. Si w pa vle moun nan ka ensilte w pou w pa pran ensilte a, djòp pa l. Yo ka gade w mal, e si w vle gade mal la afekte w, si w pa vle w ka pa asepte l. Kite gade moun mal la nan tèt moun nan. Moun nan ka pale w mal, sa fè pou l pale w mal. Kite moun nan pale mal li. Pa kite sa afekte w pou w pa ka viv pou Bondye. Mwen menm se dimansyon sa Bondye ban mwen. Bondye pa kite okenn gade m mal, ni pale m mal, ni maltretman fè anyen sou mwen. Paske m gen yon lòt dimansyon nan Bondye. Dimansyon sa se li menm k ap mennen w nan syèl. Dimansyon sa lè Bondye bezwen yon moun pou l libere yon nasyon, l ap fè apèl avè w. Se de sòlda ki pa janm nan baz. Yo rele yo sèlman lè gen lagè. Yo fè apèl avèk yo. Entèl, entèl, antre nan baz. Entèl, entèl, pase nan baz. Depi yo rele yo, yo konnen gen misyon. Sa se lè w se yon vrè sòlda. Bondye ap rele w lè gen misyon. Si n pa chanje mantalite nou, n ap toujou rayi moun. Si mantalite nou pa chanje, m ap pati la, m pral an Afrik, nou p ap janm priye pou fanmi m. Nou p ap janm priye pou timoun mwen yo. Nou p ap janm priye pou madanm mwen. Nou p ap janm pase wè l. Nou p ap janm konn sa l bezwen. Lè mantalite nou mal. Lè mantalite nou mal, nou ri a moun, men nou pa renmen moun vre. E sa k fè nou malad, sèvo nou malad. Gen bagay k ap pase nou, se nou menm ki lakoz, paske sèvo nou malad. Mwen se sa Bondye kreyatè a montre m. Li montre m pou m bay tout moun opòtinite nan lavi m. Si w pa wè yon moun legliz la isit la, e pa mwen k pa genyen l, e li k pa deside vini, paske m ouvè pòt pou tout moun. E se youn nan bagay m deside m di Bondye. Mwen menm avèk ou, n ap pran tout chay moun yo ba nou nèt. Tout chay moun ba nou, n ap pran yo. M p ap janm kanpe devan asanble a la pou m chèche rezon m sou okenn moun. Tout moun ki kapab kontamine, kontamine. Tout moun ki kapab pale, pale. Mwen menm ak Bondye, nou pran chay yo. Tou senpleman, sèl bagay m konnen, m konnen legliz Altèus, m pa fè okenn kretyen okenn abi isit la pou kite asanble a. Mwen strik nan afè Bondye paske m wè anpil moun ap sèvi Bondye dwat e goch, mwen m bezwen Bondye mwen menm. E pou m jwenn Bondye fò m pa nan dwat e goch. Menm lè nou rete avèk de grenn moun, revèy la ap eklate. Revèy la ap eklate. Revèy la fèt. M pran sant revèy la. M pran sant lè revèy la. E n ap wè revèy la ap eklate. E byennere moun k ap jwi revèy la. Paske revèy la ap eklate. Li kòmanse fèt. M kòmanse wè l. Pa bay tèt ou pwoblèm pou sa moun ka di de ou. Pa kontamine w pou sa moun ka di de ou. Moun ka joure w, moun ka manke w dega, moun ka mal gade w, moun ka maltrete w. Ou pa dwe pran sa pou kontamine tèt ou. Men se lè w konnen w pa fè anyen, wi. E pa lè w sanwont w ap fè bagay la pou w pran pòz ou pran pòz ou pa. Non, non, non. M pa pale a sanwont. M pa pale avèk moun, m ap pale a moun ki pa fè yon bagay epi moun ap maltrete l. M ap di nou kenbe fèm, paske lè a fini. Legliz pral anlve. Depi mantalite w pa chanje, ou p ap sove. Kenbe sa m di w la, tande. Depi mantalite w chanje, tout sa w bezwen nan lavi w nèt, yon lè w ap wè l vin nan men w. Depi m piti, m te toujou di gen de peyi m ta renmen vizite, Afrik epi Izrayèl. M pa t janm gen Ozetazini nan tèt mwen, jan w tande tout moun gen l nan tèt yo a. E jiskaprezan, m pa janm gen l nan tèt mwen. Dabò, m se yon moun, depi m piti, m gen yon san diferan. Tout bagay moun pou yo, m pa janm pou yo. E sa koz, menm lè m te piti, m ap gad televizyon, depi m fè sa, m gen yon televizyon po m ap gade, m wè de moun k ap goumen, moun k ap pran plis kouraj pou limyè. Depi m piti, m konsa. Tankou e konsa m ye, tout sa moun pou yo, m pa janm pou yo, depi piti. Sa vle di m toujou kanpe nan bò ki pi fèb la. Sa vle di tout moun y ap fè abi e pou yo m kanpe, m pa kanpe nan bò abi a. Sa vle di, m te tou di Bondye m ta renmen al konn Afrik. Men m pa janm panse konsa m ta pral konnen l. Men Bondye fè tout wout yo pou se konsa l fèt. Trè to m pral Izrayèl. Paske m gen timoun yo la. E timoun te gentan gen non yo depi avan m te marye, m pa t menm konn kilè m ta rankontre avèk yon madanm, men m te gen non pitit yo. Legliz Altar de Dios, se yon legliz ki gen non lontan, lontan, lontan depi anvan m marye. Toutotan ou pa chanje mantalite w, rele bagay ki pa egziste tankou bagay ki egziste. Wè mwen menm m ap di nou sa, gade m byen pou nou wè. Lavi m se yon vi briye nan Bondye. M se yon limyè nan Bondye. M se yon etwal nan Bondye. M ap briye nan Bondye. E m ap klere tout tan nan Bondye paske li la. E la m klere. Ebyen m envite nou, si n bezwen wè laglwa Bondye, sispann, ban m di nou pawòl, sispann kraze kò nou. Tande, ban m di nou pawòl. Wè kò w, kò w se yon masa ki peze pou lespri w. E sa koz w ap wè depi moun ap panse a bagay lemonn tout tan, li toujou malad. Paske mas kò a ki peze lespri a. An men si w ap ba l chay pou l pote bagay ou bezwen reyalize ou pa kapab. Sa moun fè w tout nan tèt ou, mizè w nan tèt ou, traka w nan tèt ou, pwoblèm fanm ou nan tèt ou, pwoblèm mari w nan tèt ou, pwoblèm pitit madanm ou nan tèt ou. Sa ou bezwen gen nan Chili ou poko gen l nan tèt ou. Kounye a yo tout bagay sa yo vin nan vye masa, yo vin fè masa a lou, ou pa ka pa malad tout tan. Men lè w ap viv nan lespri, ou pa viv nan masa a, ou viv nan kò espirityèl lan, sa koz kò sa pa vin chay pou ou ankò, tout sa w genyen ou bay Bondye pote l pou ou. W a sezi lè w wè moun ki pa janm panse avè w rele w. Frè Isaac, nou fè tout bagay pou ou, wi, e sèlman w ap prepare w pou kapab al nan èpòt la. E konsa Bondye fè l, lè w pa kite vye masasa pote w. Leve men w di béni soit l'Éternel. Di béni soit l'Éternel. Di béni soit l'Éternel. Di Jésus fidèle. Kanpe pou m kapab priye pou m tèmine. M pral nan èpòt kounya, m pral nan èpòt kounya la. Hein? Leve men anlè silvouplè. M pa t janm priye pou moun ki te fèt nan mwa desanm yo. M ap pwofite pou yo kounye a. Moun ki te marye nan mwa desanm, pase devan rapid m priye pou ou. Marye mwa desanm, fèt mwa desanm, pase m priye pou ou. Fè sa vit silvouplè. Hein? Pastè, e pa 28 desanm ou fèt? Ou marye nan mwa desanm? Al kanpe anba m priye pou ou. Leve men w anlè legliz. Legliz cheri doudou, leve men w anlè. Leve men w anlè. Tout mwa desanm, moun ki te marye mwa desanm, moun ki te fèt nan mwa desanm, leve men w anlè. Éternel notre Créateur, le grand architecte béni, ou di tout sa nou deklare avèk bouch nou, Seyè, w ap konpli l, Seyè. Papa, mwen gon pèp ki avèk de men anlè. Gen ladan yo, Seyè, ki nan anivèsè maryaj yo. Gen ladan yo, Seyè, se yon dat konsa ou te voye yo vin sou latè. Papa, n ap mande w tanpri o non de Jezi Kris. Ou va ouvè pòt konesans syèl la pou vide konesans sou yo. Pèmèt yo viv tankou pitit ou, Seyè, pou yo pa viv tankou pitit dyab. Pitit dyab yo rebèl, yo rebèl, yo pa vle obeyi w, Seyè. Yo toujou gon tou nan manch. Yo toujou gon lavi an kachèt y ap mennen. Papa, pitit ou yo ki leve men anlè jodi a, Seyè. Ou va beni lavi yo, kouvri lavi yo, onksyone lavi yo. Pèmèt ke tout sa y ap fè va beni, Etènèl dèzame. Pèmèt ke tout sa y ap antreprann kapab yon benediksyon. Ou va ouvè lespri yo pou demoutre yo, Seyè. Amèn. Tout moun w ap beni, yo dwe gon bagay y ap fè avèk pwòp tèt yo, Seyè. Moutre yo sa. Moutre yo ke tout moun ou vle beni san kantite, tout moun ou vle beni, amèn, san limit, se moun ki fè yon bagay avèk tèt yo, Kreyatè presye. E pa moun ki sou kont moun k ap tann moun, alelouya, lonje men ba yo, men se moun k ap pwodui, amèn, yon bagay avèk ou, Seyè. Pèmèt lavi yo kapab pwospere, alelouya. Mete gerizon nan lavi yo, Seyè. Jayi yo avèk lanmou, jayi yo avèk bon konprann, jayi yo avèk konesans, jiskaske gran jou etènite a rive. Fè wout pou yo, Papa. M ap mande w apati de jodi a, ou va ouvè pòt nan glwa devan yo, Seyè, e konsa yo va beni pou tout tan, Papa. Pa kite yo sèl, alelouya, akonpanye yo e moutre yo, Seyè, kòman pou yo kapab fè volonte w, Bondye. Moutre yo kisa sa rele sèvi yon Bondye ki vivan. Papa, fè sa pou yo depi kounye a, Seyè. E, alelouya, itilize madanm yo, itilize pitit yo, itilize mari yo, Seyè. Pèmèt ke fwaye yo kapab yon fwaye de benediksyon. Ke chak moun ki antre sòti lakay yo va jwenn kichòy pou yo viv. Se pa sèlman kounye a, men pou tout tan. O non de Jezi Kris de Nazarèt. Amèn, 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 amèn. Leve men w anlè, di Seyè, nan lè sa, mwen deklare lavi mwen va yon lavi beni, yon lavi apa. E tout moun ki te grandi avèk mwen, bò lakay mwen, ki gen menm laj avèk mwen, lè yo voye zye yo, yo gade mwen, yo va wè diferans antre moun k ap sèvi Bondye avèk moun ki p ap sèvi Bondye. Resevwa benediksyon o non de Jezi. Mwen deklare w beni o non de Jezi. Gras Bondye beni nou dabò. E imedyatman nou tèmine la, nou prale nan airport. Jan m te di nou an, e nou gen frè Izarak k ap deplase avèk nou, frè Laguerre.